fèt, sa k ap di, sa k ap bay, pa bliye si atis pa nou an. JMF Production, but pou n pa fè twòp efò, just rele m JMF. Wè jodi a la, nou vin yon gwo bout bagay pou nou ki se kesyon san limit. Atansyon, pral gen yon gwo bout bagay ki pral pase la, ban m montre nou pou nou byen. Sa pa gen koken ladan l. Si m poze yon kesyon ou pa ka reponn, Pran pran mwen, pran mwen, pran mwen, pran mwen. Yon ti vè sa plen. E l pa ka bwè non timoun. Depi w wè l bwè talè l varye, kenbe mwen. Ok but ret branche pa bliye abòne avèk chanèl Sharapova. Ki se mwen menm. Bay non chanèl la nèt Sharapova pou moun yo tande l. Se Sharapova Ishadora. Sharapova Ishadora. Ok nap tounen talè nan yon ti segond. Nou retounen ankò ayy. Bonswa Sharapova. Bonsoir JMF. Kòman w ye? M byen, e ou menm? Gras a Dye, m anfòm. Bon m di w, pandan nou nan cho a la nan moman, ki jan w santi w la menm? Ah, m santi m byen, byen ke m pa fin santi m anfòm paske m bwè kleren, m on ti jan pa ka bwè. Ok, ou konnen JMF la lè l ap poze moun kesyon li menm se yon lòt bagay li ye. Yeah. Hey! Guys, poze non wi, pral gen anpil bagay. E gen yon lo moun ki ekri m la, ki voye kesyon pou m poze Sharapova. Lè m ap gad kesyon sa yo, mwen menm m wè malè ladan yo. Èske w prè pou w reponn yo? Yeah, let's go! Let's go. Ok. M toujou prè, m toujou prè. Nou pral pase vit avèk kesyon yo dirèk. Ki laj ou Sharapova? M gen 22 zan. 22 zan. Men w poko chanje li menm non. Li toujou an ameriken? Wi. Ok, timoun nou tande Sharapova gen 22 zan. M panse gen moun ki rekonèt Sharapova pral di non. Èske se vre oubyen si se manti? Ou se 22 zan w genyen? Yeah. Manti pa ladann non. 22 zan m genyen, poukisa m ap bay manti? 22 zan nan rans. Ok, Sharapova. Sa se mwen menm k ap poze kesyon sa yo. Poko moun ki poze w kesyon yo non, mwen k pral poze w kesyon sa. M ap tande w. Ay. Ou gen pitit? Ya, m gen yon bèl ti gason 1 an. On sèl? Ya. Ok. Mezanmi, nou konnen tout bagay k ap kòmanse, fòk li kòmanse yon fason. Nou konn kijan bagay yo ye. Jere pa fè kè m sote. Non, mwen m pa fè kè w sote, se kesyon m ap poze w. Ay! Sharapova, a ki laj ou te premye renmen? Ou te fè premye ti renmen? A 8 an yo. Bon! La, pral gen zen! Ou santi sa? Non, premye ti renmen m fè l a 16 an. Ou si? Wè. Men a ki laj ou te kòmanse fè ti bagay menm? 18 an. Ah, ou te fè bagay avan wi. Non, je serye, 18 an. Ah, 18 an fè bagay. Manman m abòne sou chanèl mwen an, but menm ke w di sa, l ka kòmante anba l. 18 an. Ok. Ou tande manman Sharapova, m ap tann kòmantè w pou di. Ok. Konbyen fwa paran w bat ou pou ti gason? Yo touye w? Wi. M pa ka konte sou dwèt mwen. Manman m mechan anpil. Menm papa m tou, but men byen ke m pa leve a papa m men. Pran anpil bwa. Ok. E pou konbyen fwa ou elmi avèk paran w pou ti gason? Sa pa rive fèt. Men tankou manmi konn fin bat mwen and then m santi m fache, m pa pale avè l, m ap salye l lè m sot lekòl sèlman. Men rantre pran nan bagay. Enben w elmi avè l. M viv pèsonèl paske kou an pa Ti gason an bon, ti gason an bon kou a pa bon. Se sa bagay yo ye ok. Mezanmi pa bliye ba yo gen plizyè faz. Kounya ba yo pral melanje nan men Sharapova la wi. Ok. Nan moman Sharapova konbyen gason ou genyen, konbyen nèg ou genyen, konbyen mennaj ou genyen oubyen konbyen mari ou genyen? Ah, on sèl. On sèl. Wè. Ou ka di m kijan l rele silvouplè? Mezanmi e la nou pral dekouvri si gen manti nan bagay la wi. Non non, m pap ka bay non l. Ou tande, sa vle di nenpòt nèg li genyen yo la, e li menm li genyen epi l fini. Ou konprann sa m di w la, nenpòt nèg li genyen yo la, e li menm li genyen. Tèt chaje, bagay yo pral melanje nan men Sharapova. Paske pral gen yon lòt faz ki pral moute nan Sharapova. Ou pa reponn mwen. Ou gentan enmi avè m? Non, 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 ou etèn fè m monchè. Nan ki peyi w ap viv la nan moman? M ap viv Suriname. Suriname. Depi lè w nan Suriname, konbyen nèg ou pase la? Peyi a vin manje nan men nou wi. Ou pa ka kontwole? 3. Wi. 3 nèg. Kijan yo rele? No! Sa je vais pas, m pa ka site non moun nan nan sa. Oh! Non, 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 non. Yon moun gon gwo charapova nan men l. Yon charapova pa yon jwèt. Non. Ou wè la m kòmanse timid. M ka di w nasyonalite moun nan. Men donk pou m ap site non moun nan, oh, ça ne se fait pas. Ou wè kesyon m pral poze la, m tèlman timid m ap met linèt mwen. Ayy. Bi, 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 bi. Charapova. Ou la? Wè. Ou poko janm kouche avèk mennaj ou oubyen mari w m pa konnen kèlkonk. Epi w fè yon pete, ni ou menm ni nèg la pa ka panse pou li. Non, m poko. M poko. M se moun ki tèlman timid, m se moun ki tèlman timid, bon si m ta fè l, franchman, m pa, m pa Ou poko janm pete sou mennaj ou oubyen mari w? Yeah, m pete sou li. Men pa tankou, yeah, li konn santi, men pa pandan n ap fè sèks. Èske m di le sèks? M di w, èske w poko janm pete pandan w kouche avèk mennaj ou, epi w pete sou li ou pa ka pran sant li, mennaj ou pa ka pran sant li? Oh, toutan, si se ke toutan. Ok. Toutan lè konsa leve m santi m wont mwen. Ou tande? Ou tande guys? Ok. Mwen linèt mwen nan je m pa wè moun la, m anba linèt. Sa poko janm rive w al nan twalèt ou pa jwenn papye pou siye dèyè w? Ou te panse gen papye pou fin twalèt ou pa wè papye an. Wè, sa rive m, sa rive m ni Ayiti ni isit la. Men tankou nan woulo papye a kounye a m konn konprann. N ap rete sou menm liy nan toujou. Sa poko konn rive w ou konn ap eseye fè yon ti pete pou tou twalèt? Ah, m pa malad monchè Jeff. Oh, ou konn ap eseye pete w tou twalèt tou? Sa poko janm rive w? Sa poko janm rive m. Donk m ap pete. Ou fè w reflechi sa papa m pa kwè non. Oh, kòman pou m ap pete epi m twalèt la? Non, tankou m wè kesyon biza pou m ap pete epi m tou twalèt. Kareman ou ok. Lè m gen dyare m pa fasil pete. Ou pa fasil pete. Menm touse m ap fè, touse bon si m twalèt sou mwen. Ok. Non, bagay sa yo pa janm rive. Ok. Nan moman konbyen kilòt ou genyen? On 4 yo? M pa ka di w konbyen. An ebre yo te kleren. Konbyen kilòt ou genyen nan menw? Kòman m fè konnen Jerem? Ki mòd kesyon sa yo? Yo anpil. Ah! Bon, m pa ka kontwole, m pa. Èske ou manke yon 6 pou gen yon douzèn? Sa ka rive. M pa konn konbyen. Ou poko konn konbyen kilòt ou genyen. Èske yo anpil oubyen yo pa anpil? Yo anpil. Ok. Kiyès ou pi renmen ladan yo? Tanga bon bon. Pandan m ap di w sa la m gon pakèt ti tanga m poko janm ka mete. Ki koulè w plis renmen ladan yo? Mwen renmen mov. Ok. Ou pa konn fè yon jou san benyen? Ya, m konn fè yon jou san benyen men m pap dòmi san benyen nèt. Tankou yon jounen, m fè yon jounen san benyen. Si m nan lari wi. Tankou lè m ap sot Giyàn m ka fè twalèt mwen an maten paske dlo yo frèt anpil. And then m vin la, m rive blòk 5 è, m al benyen a 8 è. Bon m ranje linèt mwen pi byen. Mwen la m pral pran kesyon moun yo. Oh my goodness. Sa se Sherley ki voye kesyon sa pou Sharapova. Sherley di m pou m di w, nan tout nèg ou pase nan vi w yo, Kiyès ki pi dous? Danje pou peyi. Ay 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 JMF. Bay sa mande w kout gòg. Kiyès ki pi dous? Non m pap bay manti. Non m di w bay sa mande w kout gòg, gòg la prete m. Pran ti vè w la prete m. Pran ti vè w la prete m. Papa pitit mwen an. Pran ti vè w la prete m silvouplè. Papa pitit mwen an. Ou di m nèg m pase, e pa sa k nan vi m nan kounya. Yo, nan tout nèg ou pase. Sa k nan vi w la ladann pou kiyès ki pi dous? Papa pitit mwen an avèk sa k nan vi m nan. Non. Yon sèl nèg mwen mande w. Papa pitit mwen an pi dous. Ok. Pa vin sal mwen la non. Ok. Pa vre tande. Ou pa vre pou w vin di. Non non non, tou lè de JMF. Pral gen zen. Si m di e sèl li pral gen zen. Non tout moun gentan sou men yo. Pa gen moun ki timoun ankò. Ou te fin di papa pitit ou, ou kontan. Sa vle di li menm. Manti, tou lè de dous. Ok. Sa pou ba. Mande. Princess Esther Misterline voye di w konsa ki pòz ou pi renmen lè w ap fè bagay. Ay. Bon Bon, m ap gade chanèl la. Ki pòz ou pi renmen lè w ap fè bagay? Manman w konnen w nan fè bagay deja. Yeah, Vwala, ou fè piti, manman w konnen w nan fè bagay. Ki pòz ou pi renmen lè w ap fè bagay? Back shot. Damn! M te kòmanse ap chante depi back shot, back shot. And then, mwen renmen pran kabann, lè yo mete kabann nan devan konsa. Ok. And then. Epi de bagay la ou fè pou nèg la, ba frip, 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 frip. Yeah, m santi moun nan kontra avè m nèt. Ok! Hey! Jeff, kesyon sa yo biza. Ay, nou tande mezanmi. Ok, konbyen tan ou kapab fè tankou si w ap fè bagay, konbyen tan ou kapab fè pou w satisfè tout bon vre? Maximum 15 minit a 20 minit. Ah, bay jwèt timoun. Oh, an m pral bay moun gaz motè m? 15 minit a 20 minit wi. Wi, 15 minit a 20 minit. Oh. But yeah. Men sa k te rete a. E n ap salye gwo kameramann nou an ki se Don Lèlè! Hey! Pral gen bagay la. Lèlè fè m yon sin la, li di m li voye yon mesaj pou l di Chapo ba yon kesyon. Chapo ba. Avan m poze w kesyon Lèlè, ban m poze w kesyon pou ou. Tankou lè w pral fè bagay avèk yon moun, oubyen lè w ap karese avèk yon moun, oubyen lè w ap fè bagay avèk yon moun, Kisa moun nan ka fè yon fason pou w ka voye pi vit? Pa kache benyen kache lonbrik la non. Kisa moun nan ka fè? Gen fanm ki renmen dwèt, gen fanm ki renmen lè w pran bagay la w pase l sou tèt bagay la, gen fanm ki renmen lè w pike l sèlman, gen fanm ki renmen lè w bwase l, gen fanm ki renmen lè w ba l ti pwent la, kiyès ou renmen ou plis renmen nan tout sa? Pou ki pou fè w vini vit? Premyeman, m ap bay 2. Premyeman, m renmen lè M renmen lè nèg la souse tete m. Paske depi l souse tete m, m santi m. Ou santi w yon lòt kote. Ya, aprè sa. Tou prè Jezi Kri. Ya, m renmen lè nèg la ap souse klitoris mwen. Klitoris ou. Souse bòbòt ou. Ok, m renmen lè nèg la ap souse bòbòt mwen pandan l ap woule tete m, m ap vini byen rapid. Ok. Sa poko rive w y ap fè yon bon ti lè pou ou pete? Non! Ase menm ke m ta m santi m ta anvi m ap kenbe l. Non, gen de pete k ap vini, gen de jan bagay la dous, ou p ap ka kenbe pete k ap vini, l ap chape, l ap chape. Poko janm gen pete k chape. Hey guys, mezanmi, e pa fòt mwen non. Nou oblije konnen bagay kesyon 100 limit li ye, m oblije poze kesyon. Hey, patizan, pe bouch ou la pou n kapab kontinye avèk afè nou. Li twa sou. Epi kounye a m tonbe nan kesyon Lèlè a. Bon Lèlè, Lèlè mechan anpil jan avè w. M kwè te di Don Lèlè e zanmi w. Wi, Don Lèlè e zanmi m. Mezanmi, mwen menm e timoun ka paran m ye, gen bagay m pa vle repete. Don Lèlè poze yon kesyon la, mwen menm m pè kesyon an. Ou prè pou reponn li? Ou prè pou reponn li? Wi. Èske ou konn pral fè bagay avèk yon nèg, lè w rive, longè sa w wè a ou santi w pa ka rete w lage cha a? M sove! Wi, m sove! On lè ya! Don lè a dirèk mesye! Lè w pral fè bagay ak nèg la, w gade wè nèg la rale yon gwo bagay! M sove, m chape poul mwen. M fè kòmsi m al benyen m al ale. Oh Bondye papa, paske w gentan santi yon bakè w fon. Non mwen matris mwen ba, m pa ka fè, m pa ka fè eksè avèk matris mwen. Gen moun, depi moun nan, si m ta renmen avèk yon nèg m konnen w gen gwo peni, men longè non m pap ka ret avèl. M pap kapab. Ok, ok, ok. Ok. Kesyon sa se pou Baby. Baby a fòkè mesye. Kesyon Deli a pa twò lou men li sof ke fòkè sèlman. Ou prè? Mezanmi, tande wi. Depi Sharapova bay manti ladann, Sharapova on vè kleren. Dirèk. Sharapova, konbyen fwa gason bat ou deja? M pa ka bay manti. M pa ka bay manti, m pa ka konte konbyen fwa. Ok, paske yo goumen. M pran chaplèt, ya m pran chaplèt. Manman chapo, w tande? Baton p ap ba timoun nan li menm, gason ap ba li. Ay! Sa w gen la? Ou cho? Ya, m cho. Poze w. Bon, kesyon, pou kesyon k ap vini yo poko fini. Sa e kesyon moun poze w m ap poze w la. Ok, sa se kesyon Mariane. Eyy! Mezanmi, pral gen danje nan kesyon Mariane nan. Mariane fi pa ta poze w kesyon sa, chapo ba. Hein? Ou santi w alèz pou w reponn kesyon toujou? Oh yeah! Ou pa vle bwè gwòg la? Hum? Mariane di w konsa, depi lè w ap renmen si w poko janm al fè pachat sou mari w kòmsi pandan w gen mari w al fè ti bagay a lòt nèg deyò. Non mezanmi eh eh. Sa ou pa bwè de kleren. Non! Ou poko janm fè sa? Non men fè la fò w tout dan m gen la de frekan. Mwen menm, timoun ke m ye pou m ta, oh, nan m pa konnen sa pa. Jan w di a kòmsi se yon bagay ou konnen deja men. Non, sof ke m ba w presyon. Ok, kounye a la, e sa m ta fè la? Ban m poze kesyon pa m yo, ban m chache kesyon m yo toujou. Ok. Sa se Daphné Sharapova. Daphné di m pou m di w. Ok. Daphné di m pou m di w, èske nèg pa konn fè w kouri kite kilòt li la, kilòt ou lakay li deja? Never. Pandan w fè bagay pa dakò pou w lage cha a? M pap kouri kite kilòt mwen, m ap di m bouke. Bon m poko janm lage kite kilòt ou, poutèt ou chaje nan lari. Oh non monchè, oh rete, men on djab moun nan ye. Men zafè m toujou renmen avèk moun m renmen e m santi ki renmen m, m pa pral tankou Ap kouri kite kilòt mezanmi se yon bagay m tap sove. Santana ankò, èske ou poko janm fè kadejak sou ou? Kadejak sou mwen? Ya, pandan w nan lari, èske ou poko janm fè kadejak sou ou? Non, men yon lè vòlè te try pou l te fè sa. M te avèk manmi bagay sa yo fouye mitan tout bagay sou mwen. Yo pral fè kadejak sou mwen. Men yo te jwenn mwen potko nan ti gason e 15 an m te genyen, then yo pa fè m anyen. Vòlè sa gen konsyans monchè. Se mwen ki te vòlè a baz m pa tap baw chans lan. Non lè sa m gwo fanm m fèk fòme depi a 14 ans m te fòme and then li just wè m gwo gra gade panse m te nan ti gason. Ok sa se kesyon pam kounya. Mwen retire linèt mwen. Si ou avèk ou gen nèg kounya? Yeah. Ou gen mari? Ou gen mari oubyen ou gen mennaj? M gen mari, mennaj. Mari, mennaj. Li gen tou lè de. Mennaj. Kòman ou di m ou gen mari ou gen mennaj ou di m ou gen. Oh enben si moun nan mennaj mwen pa mari m li ye tou. Ok. Se mari m li mennaj mwen. Ou avèk mennaj ou oubyen mari w la pa vre? Gon moun, on madivin ki vini. L ap ba ou 10 000 dola ameriken. L ap ba w yon rezidans ameriken pou fè madivin avè l, sa w fè? Non. M p ap fè l. Chapo ba pou sa ti popo bò di w wi pou moun nan fè yon ti kout madivin pou 10 000 dola ameriken avè l. M p ap fè l. Oh, viza yon bagay m pa ka genyen li? Rezidans wi m di w. Sa l di la a? Oh, 10 000 dola ameriken wi. Si w gen viza, ou ka, si w gen viza. Yon sèl ti kout la wi. Non, m p ap fè l. W ap fè masisi pou yon rezidans avèk yon ba. M ap reflechi, m poko konnen. Non, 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 m pa rive nan etap sa. M ap reflechi, tann, tann, m ap reflechi, mwen m p ap kouri ba w repons la konsa, m ap reflechi. Pou m di w, chapo ba, 10 000 dola ameriken. E imajine w byen, mwen menm masisi, pa bliye masisi menm nan bay bouda, bay sesi, men Madivin nan toujou menm, menm pati a toujou. M pa gen sansasyon pou fi. Se si son gason, ok, si son gason. Si son gason, monchè ka konplike. M pa ka eksplike sa. Non, w ap eksplike l wi, sa w fè, ou t ap pran l. Ay! Ay! Byen rapid. Guys, nou tande? Sa w pa t ap fè l avèk fi, t ap fè l ak gason. E voup vap. 10 000 dola ameriken. M pa t ap ba l fè sèks la non men m t ap ba l niche, m t ap kite l Non monchè, niche, l ap fè sèks man. 10 000 dola ameriken, mwen gen 10 000 dola ameriken. Sa va pa m fè m tenten la. M ap pran bwè epi gwòg wi. Fòk bon m manti la. Bon mete linèt mwen papa. Bon m gentan reponn deja. Gen de kesyon frè m se anba linèt pou m poze. Sa papa? Anben poko janm ap fè ti bèf pou m nan gade règ pou vini nan bouch li. Ay! Wi. Sa mouri. Wi, but m pa t konn si règ la te la paske m se moun ki anemi sanm pa vini anpil, yon ti kras. Ok. Al vin nan bouch li menm. Ou fè bètrav pou mwen. Oh Jezi papa. M ap tou rayi bagay sa pou lavi. Bagay ki gou tou wi. Ale la. Bètrav. Jènè pwodiksyon toujou nan menm bagay la toujou. Yo yo! Yo yo! Wap konn sak deyò la pitit mwen. Bon bon kou. M pap touche kleren sa paske mwen menm son moun ki trè kalm. M pa ka bwè kleren guys, m malad, m son moun malad. M oblije bwè yon ti gwòg yon fason. Bon kesyon ka plis alèz nan bouch mwen. Chapo ba. Don Lèlè di m pou m poze yon kesyon. Li di, Èske w poko janm ap fè yon ti bagay avèk yon nèg epi w ap rele? Tèlman bagay w ap rele, w ap rele epi lè nèg la konnen mal li fè w mal, lè nèg la ale pou l al retire l, ou di non, mèt kite l la, mèt kite l la, sa poko janm rive w? Toutan! Ayayay, sa vle di. Toutan! Yeah, m konn tèlman santi m byen and then m rele moun nan ka panse e kriye m ap kriye, e pa kriye m ap kriye dous li dous. Ok! Sa vle di se yon moun ki tèlman detay. Yeah! An bon kreyòl, rizyèz. Sa rive. Eyy! Èske sa rive, sa se mwen menm k ap poze kesyon sa, ou fè zonyon pou nèg, nèg fè zonyon pou ou? Eyy! Wouyy, men yo plis fè pou mwen wi. Tann, depi talè w t ap mwen nan vè m nan. Oh shit. De fwa, de fwa sa fèt. Nan ki ane? M pa ka di w nan ki ane non, m ap fè sonje. E pou bouch ou te nan vè m nan menm sa, ki jan lanmou sa rele ankò? Hein? Lanmou poupou. Lanmou bayakou, e sa pou di nèg di lanmou bayakou. Chapo pa gon lanmou bayakou sou li. Oh bon nèg mwen pwòp sa w di la. Nèg ou pwòp? Yeah. Tiyo mouda pa janm pwòp non baz li toujou. Chapo pa gon lanmou bayakou sou li ok. Sa tiyo Jemef. Oh konn bagay la soti nan trip pou poul pase pou l soti. Non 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 chapo pa. Lanmou bayakou pa pran nan menm ankò. Bon m di nou ankò mezanmi n ap gad chapo pa la. Se yon ti dam ki fè eksperyans bayakou deja paske pou lanmou bayakou sou li. Non pa bliye lè w renmen avèk yon moun fòk ou fè tout eksperyans yo avè l. Yeah. Eksperyans bayakou avè l. Yeah. Ti bayakou nou manje ti poupou nou ansanm. Mezanmi m poko janm renmen nan vi m paske m poko janm fè eksperyans bayakou. Fò w manje ti twalèt bagay sa yo. Fò w manje ti bagay. Ki gou l genyen? Mwen menm frè. Ok, nou pase sou sa paske nou pap ret sou sa, sou bagay sa paske bagay sa mwen menm li pa fè m byen lanmou bayakou m pa ladan l. Ok, ok guys. Sa pou va. Ou la? Wè. Apre mari w genyen an, ou mache, ou al Cayenne, Giyàn fransèz, pa vre? E ou mache nan Suriname, ou wè anpil moun. Ok, m ka konprann ou p ap twonpe l avèk yon moun nan moman an. M poko di ou p ap twonpe l non, m di w m ka konprann ou p ap twonpe l avèk yon moun. Men m rete kwè ou wè si w kite l avèk ki moun w ap ranplase l. Se pa sa? Mezanmi JMF nan zo bezwen mete m. M pap janm mete w nan zo. Moun nan abòne a chanèl ou. Moun nan abòne a chanèl mwen kounya la lè fini wap poze m kesyon sa yo. M pa poze w move kesyon. Guys èske m poze move kesyon? Yon fanm kapab twonpe mari l. Oubyen pap twonpe mennaj li m pa konnen. Men l ap gentan wè a kiyès si l kite nèg sa l ap ranplase l. A kiyès wap ou ka ranplase l? An ap bon ap ben nou kite nan. M ap ranplase l avèk yon lòt moun. Ki moun ou gentan wè? On lòt moun? Non ou gentan ou ap konn ki moun kanmenm. Fanm nan pa ka pa konn kiyès. Menm ke m konn ki moun, m pa ka di w ki moun Jèvè. Oh Ou te ta fè m wè eta mwen menm oubyen Lèlè. Lè ta kontan nèt sa w wè Lèlè. Nan sa le kameramann nou Lèlè. But ok Chapo ba. Sa fè twazyèm kesyon m ap poze w 4 kesyon. Chapo ba. Wè. Ki pi gwo sakrifis ou fè pou yon nèg deja nan vi w? Sakrifis m fè pou yon nèg. Bon, m pa vle repete sa paske m deja konnen moun nan mwen ap gade. Non, men se yon kesyon mwen menm mwen poze w. Si w pa vle repete sa, w ap dekale w pran epi w ap pran, w ap mete, w ap plen. Kilè m ap bwè l? Paske moun nan pral panse on. Non, m kwè ou pa t ap bwè l, pa vre? Non, Kòm pawòl, pran, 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 ou bwè l. M ap bwè. Plen vè a, plen vè a, plen vè a. Oh non m pa ka plen, demi. Sa e nan ou menm jiska Ay demi la, JMF la. Non men wap ou reponn kesyon pito. La. Reponn kesyon. Demi. Reponn kesyon. Men si m plen l pa plen ankò non. Nan ou menm m pa bezwen konnen ke ou te plen. Ok mèt mete l demi, m konnen ou pa ka bwè tout. Ok. Nou wè guys. Ann ale. Bwèl bwèl bwèl. Pa bwè tout. Ou pa gen vini la gade. Ah li ka bwè tout. Mèsi Jezi. Ok. Damn. Damn. Se bon. Ok pitit mwen. M tande l pa t ap bwè kleren, pa vre? Non sa. M pap site l vre. Ok. Ou pap site l. Sa pa rete mwen prese. Non, m ta m ap voye achte yon lòt. Joël la guys, li fin achte kleren an pou n fè bagay la. Kareman anvan bagay la kòmanse li gentan bwè demi. Alèz! Fòk mwen santi m alèz, fòk m santi m byen. M bwè gwòg anpil tou. Fatige kò. Mwen konsa fòki. Oh mezanmi. Eklere klere konsa avèk. Si sa ta gwo la. Mwen ta kote gwo a. Fanatik kote moun wè. Ok. Dènye kesyon mwen gen pou Sharapova nan moman sa la kounye a la. Gen gen gen. Si w wè l deja mouri kite l ale. Si w wè l deja travèse. Kite l ale. Hey, Sharapova. Oh yeah. Ou gen mari, pa vre? Ou gen mennaj, ou gen mari, pa vre? Tout kesyon JMF baze sou mari, relasyon sentimantal. Tande, se dènye kesyon m ap poze. Oh my goodness. Fòk kesyon an terib, fòk li frajil, fòk li trè dwòl. Ok. Ok. Si kounya menm ou ta vin aprann mari w la se yon masisi sa w fè? M pap kite l non. Hein? M pap kite l. Zafè vagabon nan bouda nou wi. Non m pral lopital avè l, m ap koud bouda l. Kounya lè l gen watè l ap fè l nan djòl li. Li gentan apran deja tout. Yo, pa di moun pitit pa li pral lopital. Ann pale bagay serye. Si kounya menm ou ta aprann mari w la se yon masisi sa w ap fè? M ap koud bouda l. Bon m renmen l. Kijan m pral fè griyen dèyè l ba w pou koud? Non, sa w ap fè? Lopital m pral avèl fè Non, sa w ap fè? Ebyen m ap kite l, e desizyon sa m ap kite l. M pa di w pou kite l non. Ok, m pral mache la kounya pou nèg ap fin reklame l. Mwen m ka pran souflèt mwen Non. Ok guys. M pa ka pran souflèt nan men vagabon, ann serye JMF oh. Pa jwe non, m ap kite l. Mari Chavon ou tande, m manke site non l wi. Ou tande frè m, si w te masisi. Kite bagay sa bro chapo pa vin kite w pou granmesi ok. Avan show a fini m gen 2 kesyon Ya mwen menm mwen menm mwen fini mwen fin poze w kesyon ou mèt poze m kesyon paw la menm Jeff la ou konn Jeff la son nèg ki reyèl ki dirèk. Men m swete wè mwen menm m pa nan kleren avè w depi wè w bay manti m ap fout ou 2 souflèt. Deja. Byen pike. Deja. Oubyen m fout ou kout jilèt. Wi. Ok Premye kesyon m pou JMF. Konbyen ti linèt la? Eske ou gen yon moun ou renmen nan production? Pa bliye guys nou nan yon production ke JMF fonde, JMF and then si tout fwa ou ta bezwen patisipe nan yon bagay, si tout fwa ou ta bezwen yon èd, ou ka kontakte JMF bagay sa yo and then nap kite enfòmasyon yo anba videyo a ok. 2 kesyon m gen pou JMF yo fòk li trè pike. Premye kesyon m pou ou, eske ou gon moun nan bon. M pa ka èske ok konbyen moun san w ale avè l nan pwodiksyon an e si w ta gen yon relasyon w ta anvi fonde avèk yon moun kiyès li t ap ye? Kiyès ou pi renmen? Ban m di nou byen Jeff la tèlman reyèl, tèlman dirèk. Pa pase sou kote. M pa konn pase kisa. Non mwen fò m di moun yo kiyès ki Jeff la byen. E m renmen tout moun nan pwodiksyon an. Paske e pitit mwen nou ye. M renmen nou epi tou si gon relasyon m ta anvi fè anndan pwodiksyon an la gade men chapo pa gen mari. Pa site non Èske m pat gen mari? Marianne gen nonm ni. Ah si nou pat gen mari? Non m di w èske m pat gen mari? Sa vle di. Ok. Si nou tout nan pwodiksyon pat gen mari m tap pran nou tout nèt. Kòmsi m mete nou m chita nan mitan nou kon wa krèy. Jeff papa krèy la li ye. Jeff son moun fou li ye tande. So pa bliye se Misterline ki te di m sa pou m di Jeff but m pa konn. Misterline te di w poze m kesyon an? Yes. Anben Misterline tap pran l guys. Misterline ou nan mwen e Misterline? Wi Misterline tap pran l. Ebyen ok. An Misterline ki te di w poze m kesyon an? Wi. Guys si m ta gon moun m tap pran nan pwodiksyon an li rele Misterline. Princess E jwe lap jwe. Jeff ap konn moun li bezwen byen e mwen m konnen l. A vin fè pòz, a vin fè bagay la. Ok, dezyèm kesyon n ap pati pou dènye kesyon nan show a ki se JMF. Èske w gen madanm, èske w marye? Èske w toujou a madanm ou? Èske w gen mennaj isit la? Oubyen yon lòt peyi toujou? M ta renmen konnen. Pa ban m manti. Guys, bon mwen menm, m chaje fanm nan tout 4 kwen peyi a nèt. Kèt, vin dwat. Oh! Bon m tèlman vin dwat men m ap vini dwat. M ap di w sa m genyen pou nou an di m konsa vin dwat. M chaje fanm nan tout 4 kwen peyi a nèt. Genlè pa gen yon moun di w se pwoblèm l ap chache bay lemond. Mwen menm, tout lemond e fanm mwen ok. Manti, Jeff, a JMF monchè. Wè ou pa sensè M ba w verite ou vle m ba w manti? Bwè ras kleren an. Gad yon tenten. Non. E verite m bay verite. M gen fanm nan tout peyi a nèt, nan tout 4 kwen Ayiti. Nan tout 4 kwen peyi a Ayiti. Tout lemond. Afrikèn, amerikèn, Men èske w marye? Dominikèn. Pa janm gen kòb pou al achte djab mwen menm. M poko marye. Ok. Èske w gon madanm? Oh oh! Si m gon madanm? Yes, m bezwen konnen si w gon madanm ou avèk. Tout fanm mwen renmen, tout se madanm mwen nèt. Gad kòman JMF koken mesye, li pa ap reponn. Ou ki, woy. Ou bliye, ta mal pran mesaj pou montre moun yo la. Ou ka fin, wap fin. Chache mesaj pou montre moun yo. Guys, tout fanm mwen gen, tout se madanm mwen nèt. Ok. Ebyen ok guys, nap met fen nan show a, JMF son koken li ye mwen m pap patisipe nan bagay sa wap fè nan show a. Gad jan m poze w m reponn yon kesyon. Okontrè e lè sa ou ta sipoze onore m pito. Ta achte yon gwo boutèy gwòg pou mwen. Sa nou wè guys. Sa vle di m son nèg ki dirèk, ki dwat. Ok, Sa te pare pou mwen an, mwen pa pran ladan nan. Hey guys, e show a kanpe la. Paske m wè moun yo te soti pou yo pran m nan yon pyèj. Yo konn jan yo fè l. Jan yo fè koken li ye. M pap m pap Demele pye m, nou konprann sa m di nou an? Demele. But! Tout moun konnen se yon gran, m pap site. Eyy! Yo, JMF pa yon jwèt, m pap ba w manti. E ret branche, toujou rete an kontak avèk chanèl Sharapova. Sharapova kisa ankò? Sharapova Ishadora. Sharapova Ishadora, rete an kontak ansanm avèk li e pa bliye. Abòne avèk chanèl JMF Production an paske gen anpil bèl ti bagay ki sou li anpil bèl feyton anpil bèl bagay but gen bagay nan kay la nou gen gran aktris avè nou nou gen gran aktè ansanm avèk nou ok chapo ba kisa wap di moun yo pou kapab ale. Map di mèsi avèk nou menm ki te pran le swen ki gade ti videyo sa pa like pa pa bliye kite yon kòmantè and then like share envite zanmi w fanmi w vin ede m agrandi fanmi sa nou pap regrèt bye.